Bonswa, yon lòt fwa ankò, byenvni sou chanèl la. M ap di w byenvni pou yon pwochen videyo sou seri semèn sa ke n ap fè tout semèn nan ap pale de Antares, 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 sa vle di ou menm ki poko bouke tande Antares, n ap envite w kapab abòne si w poko fè sa, epi gade ti videyo a, pran yon ti tan gade ti videyo a, m kwè l ap trè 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 kòmsi itil ou menm fè sa. Donk nan videyo jodi a la, jan m te pwomèt li, nou pral pale de kisa yon moun pral bezwen pou l patisipe nan pwogram P2P a oubyen pwogram prè, prete lajan nan Antares la, kisa yo mande pou moun nan li menm li genyen pou l kapab patisipe e konbyen lajan moun sa li menm li pral fè mansyèlman oubyen konbyen lajan tou li kapab fè nan pwogram sa pandan tan pwogram sa li menm li la. Alò, san nou pa pran pil tan, ann ale. Jan m kapab di nou la, tout sa ke mwen menm m pral di, yo menm yo sou paj Antares la. Se sa k fè tout videyo ke mwen menm m ap fè, m toujou rantre sou paj Antares la. Paske m p ap di w anyen ki pa la, apre sa ou menm ou pral di, oh Widmenson, se pa w t ap ban m manti, sa w di a se pa sa Antares di. Non. Tout sa m ap di yo la, ou kapab verifye l pou wè ke se 100% verite. Pou kapab ale, w ap ale sou antares.trade, jan w wè l make nan ekran an la, oubyen tou kapab klike sou lyen ki nan deskripsyon an pou l mennen w dirèkteman la. Pou nou kòmanse ansanm avèk videyo a, jodi a nou di n ap prale pou nou di kisa moun nan li menm l ap bezwen pou l patisipe. N ap prale nan pwogram nan, ki se pwogram d'affiliation, investissement P2P plateforme. Nou prale nan pwogram d'investissement. Ok. Ok, ok, ok. Jan m te di nou an, nan pwochen videyo ke m te fè a, nan videyo ke m te fè a, dij, m te pale de kisa pwogram nan li menm li ye, vrèman vre, kisa ki reyalite li ye, kisa li ye egzakteman. Epi nan premye videyo a tou, ke si ou menm ou potko gade pou konnen kisa ki Antares la, m envite w desann nan deskripsyon an pou klike sou lyen ki pale de kisa ki Antares la. Ou mèt poz videyo sa, al fon gade l pou kapab byen enbi de kisa ki Antares, pou kapab ou menm byen konprann sa nou menm nou pral pale nan videyo sa. Donk kondisyon pou moun k ap prete lajan yo. Yo di w fò moun nan gen yon kont sou yon rezo sosyal ki kapab Facebook, ki kapab OK, VK, sa yo se son de rezo sosyo ris. Nou gen Instagram, YouTube ou TikTok. Depi yon moun gen yon kont nan yonn nan rezo sosyo sa yo, bon, moun sa li menm, li bobo, li gentan kap fè pati. Men an nou pa kouri, ban m di w. Pou moun nan li menm li kalifye pou l patisipe, fòk kont li gen sou yonn nan rezo sosyal sa yo la e genyen pou pi piti 1 an. Fòk moun nan genyen pou pi piti 20 tan pou l kapab patisipe. Sa vle di si yon moun poko gen 20 tan, bon, li ka toujou eseye, men m kwè yo ka rejte demand li an, paske yo mete nan kritè la ke fòk moun nan li menm li gen pou pi piti 21 an, men m wè ke si moun nan gen 20 tan, li pral gen 21 an, yo toujou ba l pase. Fòk moun nan gen pou pi piti 100 mil, 100 zanmi, padon, se pa 100 mil non mezanmi, 100 zanmi sou kont sa. Sa vle di si se sou Facebook nou pale de zanmi, si se sou Instagram n ap pale de abòne. Fòk moun nan gen 100 zanmi oubyen 100 abòne pou pi piti. Fòk moun nan li menm li gen 5 foto de li menm kote yo wè vizaj li ke l te pibliye au cours de peryòd e li menm li gen kont sa. Sa vle di, m ap repete ankò, ki kondisyon moun nan dwe genyen pou l kapab ka patisipe? Pou pi piti, fòk moun nan genyen 20 an. Dezyèm kondisyon, fòk moun nan gen yon rezo sosyal ki kapab Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Sa vle di, fòk kont sa li menm li gen pou pi piti 1 an kreye, si l gen plis menm, good. Men fò l gen pou pi piti 1 an kreye. Fò moun sa gen pou pi piti 100 zanmi. Si l gen 20 milyon zanmi menm, bon, li bobo nèt. Men fò l gen pou pi piti 100 zanmi sou kont sa. E fò l gen pou pi piti 5 foto, sa vle di. ke li menm li te pibliye o kou de ane, o kou de dire ke li menm li gen kont sa. E ladan tou fò l gen yon foto, omwen yon foto ke l te pibliye pandan dènye 6 mwa sa yo. San pou m pa fè videyo a long, nou kapab ale la, jan m di nou an. N ap li tout enfòmasyon sa yo, men la yo ban nou pou moun nan ka resevwa jiska 250 dola, men ki kondisyon, yo di w fò l gen yon selfie, yon rezo sosyal e yon selfie. Selfie sa m ap esplike w nan pwosesis kote m pral montre w kòman ou kapab fè demand lan, ni pati 1 an, ni pati 2 a. Sa vle di tout sa ou pa bezwen enkyete w pou yo. W ap sèlman li pou w wè, ou konprann? Pou yo prete moun nan jiska 500 dola, yo di fòk moun nan gen yon kont ki louvri, sa vle di yon kont ki aktif, ke l ap itilize. Fò l gen pou pi piti 100 abone oubyen 100 zanmi, si n ap pale de Facebook. Fò kont lan gen 1 an anrejistre, fò l gen omwen 5 pòs, sa vle di sur le profil, sa vle di fò moun nan te pibliye sa m sot di nou, 5 fwa sou kont sa, foto l. E fòk moun nan genyen yon dènye piblikasyon de foto l ke l te fè diran dènye 6 mwa sa yo. Le compte doit contenir obligatoirement deux ou trois photos du partenaire afin qu'il soit possible de distinguer le visage. Sa vle di fòk moun nan genyen pou pi piti 2 oubyen 3 foto ke vizaj li parèt klè ladan pou yo kapab wè efektivman se moun nan k ap mande prè a. Ou menm ou kapab pran yon ti tan pou li tout rès sa yo. Donk nou p ap fè sa twò rapid pou nou pa fè videyo a twò long. Ou menm w ap rantre nan Antares.trade, w ap ale nan pwogram d'investissement P2P a, w ap ale nan pwogram d'investissement, epi w ap desann, w ap wè tout enfòmasyon sa yo ke mwen menm m ap ba w. E ou menm w ap wè nan ki kategori ou kapab ye pou w gentan gen yon ide de konbyen kòb si ou menm ou ta fè demand sa, konbyen kòb Antares li menm l ap ka prete w. Paske kantite kòb l ap prete w la, li menm li depann de kantite moun oubyen aktivite ke w genyen sou rezo sosyal sa yo. Donk, e pou nou travèse nan lòt pwen ki se konbyen lajan yon moun kapab fè sou Antares avèk pwogram sa. Donk, pou nou pa fè l pi twò twò long, ban m rantre nan kont mwen pou m kapab montre w sa ke mwen menm m pral di yo. Ok. Sa se pa kont mwen, sa se kont mennaj mwen. E donk, la nou kapab wè 2093, sa se dola. Sa se 2093 dola US ke li menm li fè nan bonus. Sa vle di se nan envite moun. Sa vle di pwogram envite moun nan ki se pwogram parenaj la, li menm li gen anpil, anpil kòb ladan. Men se pa sa ki vrèman enterese nou. Ann ale nan konbyen kòb yon moun pral fè chak mwa. Paske gen moun k ap antre la ki p ap mete moun anba yo. Si n ale nan envestisman, ok. Nou kapab konprann, konprann, ok. La, nou kapab wè, sa se jan li pral prezante pou moun ki gentan jwenn prè yo. M pral pale de sa pi devan. Men la, yon moun ki resevwa yon, m pral pran egzanp, yon moun ki resevwa yon prè de 250 e yon moun ki resevwa yon prè de 500 pou nou kapab wè. Yon moun ki resevwa yon prè de 250, de 250 dola, moun sa li menm l ap gen pou li resevwa 0.5 pousan chak jou. Sa vle di si nou fè kalkil, nou wè 0.5 pousan de 250 li ban nou 1 dola 25. Sa vle di, etan done ke w ap ka retire yon sèl fwa pa mwa, apre w fin fè 2 piblikasyon ke Antares pral ba w pou l fè yo, e sa vle di w ap pran 1,25 dola miltipliye pa 30 jou nan yon mwa, w ap wè l ba w afè de 37 dola 50. Sa vle di yon moun ki sèlman jwenn yon prè de 250 dola, moun sa chak mwa, pandan 12 mwa, l ap resevwa 37 dola 50 sèlman pou l fè 2 piblisite pou Antares. Bon, pou yon moun ka Ayiti, mwen sa 37 dola aktyèlman la, li plis ke prèske 700 dola ayisyen, donk m kwè ke sa APD. Bon, n ap prale pou yon moun ke yo prete 500 dola, byen rapid. Si yon moun yo prete 500 dola, w ap fè 0.5 pousan de 500 dola, w ap wè li ba w 2.50 dola. Si w pran 2.50 dola, w miltipliye li pa 30 jou nan yon mwa, w ap wè li ba w 75 dola. E 75 dola miltipliye pa to Ayiti a la, m kwè aktyèlman la, li plis ke 1200 dola ayisyen pa mwa pandan yon peryòd de 12 mwa. Sa vle di, nan raple m ke nan lòt videyo a, m te di nou ke kontra sa se yon kontra 1 an li ye. Sa vle di yon moun ki jwenn 500 dola, li pap ka retire 500 dola, men chak mwa aprè l fin fè 2 piblikasyon l ap gen pou l fè yo, l ap ka retire 75 dola ameriken chak mwa sou kont li. Sa vle di li retire kòb sa, li fè sa ki fè l plezi ansanm avè l. Donk, yon jèn ayisyen nan moman la, mwen k ap resevwa pa egzanp ant 37 dola a 75 dola, li kapab plis depandaman de kantite lajan, paske yo ka prete moun nan jiska 4000 dola, depandaman de konbyen moun li gen sou rezo sosyo. Donk, yon moun kwè sa li menm li trè enteresan, ou pa bezwen enkyete w, ou pa gen anyen w ap pè, yo p ap mande w envesti anyen pou retire lajan. Dezyèm bagay nou menm nou pral pale de li, se pwogram dafilyasyon an. Pwogram dafilyasyon an li menm ki vrèman, vrèman, vrèman trè, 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 trè rantab. Sa vle di, ou menm lè w fin rantre, ou jwenn prè pa w, ou gen zanmi, ou gen fanmi, ou kapab envite yo pou yo menm pou yo vin patisipe nan pwogram nan. 1, se yon byen w ap fè pou yo paske yo menm lè yo pral gen yon kantite lajan y ap fè chak mwa ki kapab ede yo swa nan lekòl, nan inivèsite oubyen ede yo avanse, li moun sa li menm l ap di w mèsi. Non sèlman sa, ou menm w ap fè yon benefis sou kantite lajan moun sa li menm li pral fè. Donk, nou kapab ale la nan pwogram dafilyasyon an. Pou premye nivo yo, yo ba w 5 pou san de montan ke yo prete moun nan. Pa egzanp, si w jwenn yon moun, ou rantre anba w, yo ba l 250, ou menm w ap fè 5 pou san ki se 12 dola 50 sèl pou moun sa. Si ou gen yon lòt moun, yo prete l 500 dola, ou menm w ap fè 5 pou san de kòb sa ki se 25 dola, e lajan sa w ap ka retire yo lè ki fè w plezi. Sa vle di ou kapab wè sa se kont e mennaj mwen aktyèlman la, ou wè ki gen 2000 e kòb li fè an total nan pwogram sa se 2093 dola e apèn nan 2 semèn sèlman, sa vle di gen bagay ou menm se sèlman rantre fè pwosesis demand prè a epi tann yo agreye w epi kòmanse envite zanmi w an atandan pandan kòb sa li menm li poko fini. Donk pou m pa fè videyo a twò long, m ap di w mèsi paske w te pran ti tan pou w te tande m. Mèsi paske w te pasye ansanm avè m nan videyo sa ki dire anviwon 12 minit. M ap mande w si w poko abòne, abòne epi pataje videyo sa ansanm avèk lòt zanmi w pou yo menm pou yo kapab okouran de gran opòtinite sa. M ap di w tchaw tchaw, pase bòn nwi.